On présente aujourd'hui le premier projet de la Fondation Girl Squad, qui est donc la ligue WSFL. Pourquoi WSFL? Pourquoi l'appeler en anglais Women's Street Football League? Je suis sûre que dans tous les journalistes sportifs et tous ceux qui nous regardent, si je dis Premier League, si je dis Champions League, vous savez déjà de quoi on parle. Et donc l'idée, oui, c'est un projet national, mais l'idée, c'est que ça résonne partout à l'international aussi, pour que toutes les filles puissent avoir une plateforme, toutes les filles et les femmes puissent avoir une plateforme vraiment internationale. Donc pourquoi cette ligue ? Donc bon, pour moi, pour ma part, le football, déjà, c'est ma passion, mais le football féminin, c'est encore plus ma passion. Donc c'est pour ça que j'ai voulu, voilà, on a voulu faire la ligue. Puis plus tard, on expliquera pourquoi c'est une ligue de foot de rue. Moi, je suis, pour ma part, je suis arrivée, je suis venue en Haïti pour aider au développement du football féminin local. C'est vraiment ça qui m'intéresse, c'est ça que je veux voir plus tard. Donc, on commence par WSFL. D'ailleurs, je tiens à dire que la SLJ Academy va débuter une académie féminine très bientôt et j'invite tous les autres clubs à faire autant. E, enben, kisa lide a te ye avan tou? Se fè moun rankontre, prensipalman medam yo, fè yo jwe, epi kreye yon estrikti ki stab pou yo kapab evolye. Si nou swiv sou rezo sosyal WSFL yo, nou kapab remake ke nou anonse konpetisyon ap fèt sou 2 teren, nan 2 zòn diferan. Se nan lide pou deplase avèk evenman e mennen l plis kote n ka mennen l, yon fason pou plis moun ka gen aksè avè l. Kidonk, se nan sans sa a n ap wè, n ap jwe sou plas Bwaye e n ap jwe Dèlma 75 nan Gymnasium Haïti Chéri. E youn nan premye bagay ki te atire atansyon m lè m te kòmanse resevwa enskripsyon yo, se ke gen ekip nan diferan zòn nan kapital la tou ki te vle patisipe. Nou vin rann nou kont ke lide n te genyen an, li posib pou n kòmanse aplike l depi nan premyè edisyon an e menm eseye devlope l a lavni. Paske la nou gen ekip Dèlma, nou gen ekip Kafou Fèy, nou gen ekip Dezèmit, nou gen ekip Turgeau, kidonk vrèman gen plizyè kote ki reprezante e ki ofri nou youn nan posibilite n te toujou ap chèche yo, ki se brase diferan kouch yo, fè tout moun kontra tout moun, kreye yon anbyans konvivyalite, kreye yon anbyans amoni ant diferan moun, menm si nou pa oblije konn youn lòt pèsonèlman, men foutbòl sèvi nou pretèks pou nou kontre epi pou nou chita nan yon bon espri, pou nou kapab pataje e sa nou genyen de pozitif lakay nou chak. Un grand merci avec Paryaj Lakay et Active qui vraiment nous aident à réaliser cette édition. Alors le premier gagnant va gagner, la première équipe gagnante, c'est 80 000 gourdes. La deuxième équipe, donc vice-championne, c'est 30 000 gourdes. Et on fait aussi une petite finale, pour l'ambiance surtout, et puis surtout pour donner aux gens de revenir et de continuer à faire ces tournois, 10 000 gourdes pour la dernière équipe.